E pa figi sa yo te banm. E yo te fime nou an de, yo Martelly w ap travay byen fò. Nèt. Lavalas poko pèch. Depite l poko ka pale paske travay la poko fèt. Petyonvil tèt dwat bal fon 1804. Bon, ki dispozisyon nou Yo, jeneral, pa gad kot pèp la ye, men. Nou p ap janm divize. Jeneral, pa gad kot pèp la ye. Nou p ap janm divize. Mwen menm, pèp la pran dispozisyon, m deside pou m akonpanye pèp la. E manifestasyon sa jodi a, e pa dirijan ki te fè l. Lè w kanpe sou Dèlma, w ap ban m rezilta. Se geto a menm ki di yo kraze anba lavil la, nou pral chache yon ti plas pou n met pèp la Petyonvil. Kòman ou retwouve pozisyon depite, pozisyon senatè 2 a ki anvi al nan eleksyon pandan se tan opozisyon di l ap laloz, swadizan l ap laloz, sa vle di li te al nan eleksyon, li te kite opozisyon. Nou wè sa k te rive Jacques Edouard Alexis nan Sid lan, si nou gen yon klas milat ki respekte tèt li, tout kondisyon yo reyini pou sa k te rive Jacques Edouard rive Lamòt. Paske Lamòt gonfle l avèk yon gwoup ti wouj pou yo kraze laklas milat an Ayiti. E kit ou renmen milat la, kit ou pa renmen l, depi dè e dè e dè zane, se yo menm k ap envesti anndan peyi a. Jodi a, sa Lamòt fè, li pran yon ekip ti wouj reyaksyonè san vizyon, se ke l vle tounen an 1946 ak nou. Jodi a, nou di tout milat ki pa deside al pran kontra nan goum yo, tout milat ki vle rete konsekan san yo pa nan koripsyon an, tout kondisyon yo reyini pou nou retire Lamòt nan figi moun la. M pa mande yo pou yo fè menm konplo avè m kont Martelly, men jodi an, yo wè sa k pase a, si yo pa degaje yo, fè kou yo konnen pou nou jete Lamòt, Lamòt ap fini ak peyi a paske l va mete yon ekip ti wouj reyaksyonè, sa l te fè an Afrik la, epi l ap fè la. Depite, nou te branche RCH, men pandan tout manifestasyon an, gen kèlke manifestan k ap di ke si yo kraze anba lavil, yo pral boule Petyonvil, ki se Non, yo pa di boule Petyonvil. Nou di yo kraze anba lavil la, n ap moute Petyonvil pou n al chache yon ti plas. Paske fòk nou viv, fòk nou voye pitit nou lekòl, fòk kay nou peye. Se ke fò nou gon ti kote pou n degaje nou. Kòm se Petyonvil yo pa kraze, nou menm se ti machann nou ye, se kenkay nou konn vann, se ke nou pral chache yon ti kote pou n met bak nou Petyonvil. Te gen anpil enkyetid, piske Dener Ceindon ki t ap pale avèk Biwon di kòman ke li pral eseye kontwole manifestan sa yo k ap lage pwopo ke yo pral boule Petyonvil la. Bon, kamarad, si w kanpe nan boule Petyonvil la, nou pral boule Petyonvil. Epi alò, yo boule lavil. Sa vle di ke jodi a se yon batay rasyal. Kèlkeswa sa w te tande yon nèg nan klas ou a di, depi se pa kont enterè pèp la, fò w te fòme l jan ke pou l te fè sans nan zòrèy popilasyon. Depite, yon dènye kesyon. Kò, ki dispozisyon opozisyon an genyen si 104 valide ke l plis pouvwa? Yo toujou di nou ap opoze men pa janm pwopoze. Ki pwopozisyon? Bon, mwen menm fò m di w byen, sa a se dispozisyon nèg dirijan pati politik yo. Mwen m se yon dirijan OP. Jodi a m al sèvi o nivo di parleman. M pa gen pati politik. E sa k fè w wè pozisyon m se toujou nan baz li rete. Ki pozisyon OP? Pozisyon OP a, kèlkeswa kote yo mennen nou, ki respekte klas pa m nan, m ap mache dèyè l. Paske pa bliye mwen menm m se yon esklav dè chan. M pa yon esklav lib. Se ke tout sa m posede se goumen m goumen pou m genyen l. Tout esklav lib ki panse mèt la ka fè sa yo vle ak pèsonalite yo, nou menm ki se esklav dè chan yo, nou di non, jamè Lamòt pa ka mennen nou nan 46 ankò. Ti gwoup nèg, ti wouj, vòlè, reyaksyonè sa yo, sa yo te fè an Afrik la, yo pa ka fè sa. Non, m pa ka al nan eleksyon a Lamòt. M di m gen pèp kont Lamòt avèk kolonn vòlè l yo. Se vòlè yo ye. Se ke fò klas ki konn kenbe peyi a nan dwat, nan onètete, fò yo gonfle ponyèt yo pou sa k te rive Jacques Edouard Alexis nan lesid la rive Lamòt sa ka rive.